Lè Jovenel te sou pouvwa, se te Jovenel ki te tout pwoblèm Dayiti. Ou pap tande yon Ayisyen kap pale epi pa di w voye Jovenel ale, Jovenel pap itil anyen. Tèt ansanm nou asasinen l, nou fin touye l kounye a nou wè si Jovenel te la, peyi a tap avanse. Gèt manman nou! Si nap viv chyen manje chyen konsa, nou pap janm avanse vrèman. Ou konprann, nou pa konn moun ki fè nou byen, nou pa konn moun ki pote limyè pou nou. Kòman nou pral fè avanse si nou pa met tèt ansanm, si n pa kenbe men pou nou fè chenn solidarite? Kòman tout peyi sou latè, m remake Ayisyen pi mal ke tout nasyon kap viv sou tè sa. Ou konprann? Ayisyen pi mal. Nou kreye yon sistèm ipokrizi lakay nou, nou pa konn moun ki fè nou byen, nou pa konn moun k ap met manje nan bouch nou, nou pa konn moun k ap retire nou nan fè nwa. Bon, kilè n ap met tèt ansanm pou nou fè peyi? W ap toujou wè Ayisyen ap ale Chili, ap ale Brezil, ap vin Etazini, ap ale Kanada, y ap chèche opòtinite ki bon pou yo menm, paske lè yo la, yo santi y alèz. E tandiske nan peyi w te ka viv pi alèz ke sa toujou. Paske lè w la, ou estrese anpil. Konprann? Ou estrese anpil, men si w t ap viv nan peyi w, w ap viv bò kot fanmiy ou, zanmi w, w ap mache nan peyi w, ou santi w alèz, ou pa gen moun ki pou ba w presyon nan peyi w la. Men nou menm kreye pwòp gang ayisyen pou asasine ayisyen parèy nou, kon nou fin ap plen di peyi a di, peyi a di, epi nou menm n ap fè, n ap demagoji pou n kraze peyi a. Gèt manman nou! Konsyans ke pou nou pran pou peyi a mache, pou nou sispann pran wont anba bouch blan, imilyasyon anba bouch blan.